lèlè woy. Oh ki manman lèlè woy. Bonjou, bonswa, èske ou te konnen fèy grif dyab gen anpil enpòtans sou sante nou? Epi nou kapab itilize l nan mistik. N ap pran yon ti poz, n ap tounen. Sa se enèji k ap gaspiye. Retounen apre poz lan. Ebyen jodi a n ap pale de fèy grif dyab ou grif tig oubyen tou grif lyon, gen kote yo rele l tèt mò. Ebyen li genyen lòt non tou yo rele l bikòn. Yo itilize li pou plizyè bagay nan mistik epi yo itilize l anpil nan medsin tradisyonèl la tankou ou kapab itilize l tou pou soulaje doulè nan do gras ak pwopriyete li genyen ki konbat enflamasyon. Epi li konbat vè anndan vant nou. Li bon pou konstipasyon, emoraji, lafyèv ak ilsè. Fèy grif dyab sa, li bon tou kont kriz epilepsi, gòj fè mal. Li gen yon efè ki konbat bakteri. Li ede nou ranfòse sistèm iminitè nou, ede nou ede òganis nou lite kont divès enfeksyon. Enfeksyon po, kont tibèkiloz. Li ede nou amelyore sikilasyon san nou, ede nou prevni maladi kadyovaskilè yo, disantri, pwoblèm kadyak. N ap pran yon ti poz pou nou ka antre nan faz mistik lan. Sa se enèji k ap gaspiye. Nou retounen apre poz lan, se zanmi w Angeline Michel, jodi a k ap pale w de grif dyab, gen kote yo rele l grif lyon, gen kote yo tou yo rele l grif tig. Ebyen fèy sa fè anpil koze. Se pa sèlman nan medsin tradisyonèl la. Li itilize tou nan mistik. Nan mistik, yo itilize li kont movèzespri, move zè. Li ede nou prevni aksidan, anpwazonnman. Se yon fèy tou, nan kèk kilti, yo itilize li pou atire lajan, paske yo kwè li pote chans ak pwoteksyon. N ap remèsye tout moun ki t ap swiv emisyon an. Nou te pale w de grif dyab. Pou plis enfòmasyon, ou kapab rele nou nan 36 23 44 04, 40 90 57 87. Nou se Echo Jounal, n ap travay pou ou. Sa se enèji k ap gaspiye.